Nou di tout zanmi Facebook, zanmi YouTube, bonswa. Bon, m te pran yon ti tan pou mwen vini pale avè nou, se pa anyen non. Ou konnen depi kèlke tan, planèt la an jeneral ap jere yon zafè kowona. Alò, kowona te enpeche ke mwen vini la a sou platfòm nan pou m vin pale avè nou, paske nou konnen mwen menm tou mwen gen fanmi e fò nou veye, fò nou pran swen fanmi an. Lè ou se manman konsa, fòk se ou menm ki pou chèche mwayen pou rann pitit ou kontan, pou rann lavi yo fasil, pou pran swen mouche gason ke Bondye lavi mete nan men w pou fè vwayaj la. Alò, se rezon sa ki fè ke nou pa pale anpil. Mwen te mande si gen zanmi oubyen fanmi ki gen kèk kesyon yo ta renmen poze m, kèk sijesyon yo ta renmen fè m, eksetera. E gen kèk zanmi ki poze m kesyon, men bon, kesyon sa yo se de kesyon ki ale trè pwofon andedan vodou a. Nou p ap twò pale de yo jodi an. Toutfwa, gen yon kesyon ki te vini m, ke yo poze mwen, e m panse ke kesyon sa a, li merite pou m fè yon pase sou li. Yo montre mwen de twa foto de vodouyizan, men ki pa ayisyen, ki se de etranje. Bon, depi l se vodouyizan, se frè n ak sè n ke yo ye. E yo montre mwen ki t ap fè yon seremoni vodou, epi kesyon an se èske yon moun ki pa ayisyen gen dwa pou l vodouyizan? Mezanmi, ban m tou di nou, vodou an pa pou yon kalite de moun, li pa pou yon tip de moun, li pa gen koulè, li pa chwazi, li pa mete de kote sèten epi li anbrase dotre. Dayè, nou jwenn sa nan anpil òd, nan anpil relijyon, tankou franmasonri gen moun tout kalite moun ladan l, tankou boudism, tout kalite moun ladan l, katolik, bon, sa se pa pale, pwotestan, tout kalite moun ladan yo. Alò, vodou an, si nou vle, li plis anbrase, li plis aksepte moun ke pifò relijyon ke nou ka konnen. Premyèman, se pa yon relijyon ki fè konkèt. Sa vle di nou pa pral, nou pa sot nan lari a pou n al preche, pou nou di aksepte vodou. Si w pa nan vodou, ou p ap reyisi, ou lavi w p ap bagay, eksetera. Pa gen sa ladan l. Ofèt, e nou fè travay pou kèlkeswa moun nan, e kèlkeswa kote l soti, kèlkeswa denominasyon l, nan kèlkeswa òd ke li ye, li kapab vin kote nou, li kapab vin fè travay, li kapab vin fè sa l bezwen fè a. Epi apre, li mèt retounen kote l te ye a jantiman, nou pa bezwen li rantre nan vodou. Toutfwa, si se chwa l li ta renmen fè sa, ankò mye. Men vodou an pa la pou l ap chèche moun. Alò, pou byen di nou, ou pa bezwen, ou te mèt te ble, vè, mawon, chokola, kèlkeswa koulè w ye an, blan, woz, depi ou respekte vodou, depi w vle mache nan vodou, depi w chwazi vodou, vodou ap aksepte w, vodou ap ouvri ponyèt li ba ou. Vodou pa bezwen konnen kiyès, ki kote w soti, kiyès ki paran w, eksetera. Paske dèke w rantre nan vodou, se yon nouvo fami, ou kreye yon nouvèl fami, ou vin genyen tout yon kandjanwon ladogwesan ki anbrase w, ki antoure w. Sa vle di ke ou pa bezwen menm enkyete w de sètèn choz, paske depi w vire, y ap kore w, ou gen bwa dèyè bannann ou. Alò, ou pa bezwen ayisyen ou nwa ou afriken ou kèlkeswa pou w nan vodou. Kounye a la, la grann kesyon se, èske yon moun ki andeyò, yon moun ki pa ayisyen ou yon moun ki pa nwa, èske l ka gen ason? Ha! Sa a la, sa se yon lòt koze. Paske wè ason, ason se pa kalbas lan ki antoure de grenn yo, fisèl lan avèk klòch la ki ason. Sa se reprezantasyon ason. On lè m gen pou m pale nou plis de kalbas la, de reprezantasyon sa, paske an reyalite lè w ap gade l, li tankou Milky Way, li tankou linivè, epi chak grenn yo se tankou se planèt, chak grenn yo se tankou se etwal, men ki vin fè yon sèl. E mitan an ki se kalbas la, li tankou sa yo rele le trou noir, ou konprann? N a va pale sou sa yo bokou plis. Men sa m te vle di nou, se ke ason an, se pa sa. Klòch lan ki reprezante vitès son ki ale odela de antandman lèzòm, odela de zòrèy lèzòm, e li gen siyifikasyon l, li la pou yon rezon, men li pa nesesèman, on nenpòt moun gen dwa ale nan mache, ou achte yon tchatcha, ou yon kwakwa, ou gen dwa abiye l menm si w vle, ou gen dwa mete klòch la. Gen kote w ale, yo tou prepare, yo tou fè l. Sa pa vle di w gen ason. Ason se la li ye, ason se nan tèt li ye. Ason se konesans, ason se disiplin. M wè anpil moun toujou ap pale de vodou tankou se yon bagay kòmsi se vay ke vay, moun rantre ladann, yo fè sa yo vle, yo ponpe, yo danse jan yo vle. Non! Se disiplin, se sajès ke ason ye, se kijan w ap trete moun ke ason ye. Tout sa yo se ason. Se pa paske w gen ponyèt ou konn fè wonga, lè w fè wonga, wonga reyisi ki vle di w gen ason. Non! Ason ale odela de fè wonga. Ason depase antandman fè wonga. Nenpòt moun ki konn fè yon seri de bagay, ki konn fè yon seri de melanj, e nenpòt moun tou ki kapab kontwole tan, espas, kapab fè wonga. Bon, gen wonga avèk wonga. Gen wonga se fèy, se melanje, se sesi, se sela. Men gen senp, gen de bagay ki ankò pli fò, ke w pa menm bezwen manyen anyen pou fè. La ou bezwen kòmanse akeri sètèn sajès. Paske gen de travay pou fè, si w pa gen sajès, li p ap ka fèt. Alò, èske yon etranje kapab gen ason? Sa se grann kesyon. Sa se grann kesyon paske mwen menm, m poko janm rankontre yon etranje avèk ason nan men l. Men sa pa vle di l pa gen ason nan tèt li. Paske gen moun ki gen ason ki pa konnen si yo gen ason. Sa se yon lòt koze. E koze sa, m pa twò vle antre andedan li. Gen moun ki ap fè rechèch tout leur vie, men ki gen ason, ay, ayibobo. Men yo pa konnen si yo gen ason. Paske ason an, se une grande sagesse. E lè w obtenu sajès sa, ou pa nesesèman yon moun k ap fè dans, k ap chante lwa, k ap fè seremoni, non, pou sajès la avè w, pou ason an toujou avè w. Men, pawòl pale, pawòl rete la, nou p ap rantre andedan pawòl. Èske yon etranje kapab genyen ason? M pa rete kwè ke gen oken ougan a manbo ki byen nan tèt yo. E m konnen tout ougan a manbo, menm kèlkeswa sa w tande a, yo byen nan tèt yo. M pa rete kwè ke yo pral lonje ason konsa bay yon etranje. Paske gon rezon wi ki fè nou rele l etranje. Ou konprann? Paske lè moun nan pa etranje ankò, lè sa moun nan se pitit kay, lè sa l se frè w, li se sè w, li se zanmi w, li se zanmitay ou. Gen yon moun ki abitye rele m, li rele m fanmi lafyèv. Sa vle di gen de lafyèv, gen de pwoblèm ou genyen, pa nesesèman maladi a. Se premye moun ou rele paske se li ki fanmi lafyèv ou. Sa se moun sa a ki p ap jije w, eksetera. M pa kwè genyen oken moun ki ta byen nan tèt li ki pral bay yon etranje ason. Lè m di etranje, m p ap pale de koulè po. Men, kòm mwen poko janm rankontre sa mwen menm pèsonèlman, m pa ka di ke gen etranje ki gen ason. M poko wè l, m poko rankontre l, m poko tande l. Pa kont, gen etranje ki trase vèvè, gen etranje ki chante, genyen menm ki danse yanvalou, do yo ba, sa se bèl bagay. Genyen menm ki bat tanbou, ou pa ta di ke se anba yon peristil yo grandi. Mwen, pèsonèlman, m t al yon kote, yon kote ki franchman pa gen anpil moun nwa ki vizite la. E se yon kote nan Florid la, men pa, alepòk, pa t gen anpil moun nwa ditou. M t al dèyè yon ti crème à la glace pou mwen bwè avèk timoun yo, epi m tande yon tanbou. M ap chèche tanbou an paske m di, kèt! Au beau milieu de pil moun rich sa yo, kot Ayisyen sa a soti pou l ap bat kalite tanbou sa a? Men lè m te rive, se pa t Ayisyen non, se yon pakèt etranje ki te chita anba yon pye bwa epi k ap mete kata atè, k ap boulaye bon bagay. Sa vle di ke ou ka jwenn etranje ki fè tou sa. Gen etranje ki fè anpil rechèch nan vodou a e ki konnen anpil pase pitit kay, ki konnen anpil pase jèn ayisyen de nos jours. Alò, an nou pa mete vodou a yon kote, kote moun pa ka manyen l, paske vodou a li pou tout moun. Menm jan vodou a pou tout moun, A son gen dwa pa pou tout moun. Gen moun tou ki pa bezwen l. Yo di w konsa, nan nivo yo santi yo ye, nan avèk lespri, avèk lwa yo, yo santi ke yo pa bezwen ale pi lwen ke sa. Paske jan m di nou deja, ou pa bezwen gen ason pou konn fè wonga. Ou pa bezwen gen ason pou fè dans. M pa bezwen di nou anyen ankò. Ou pa bezwen gen ason pou fè seremoni. Gen diferans ant seremoni a dans. M a vini sou sa yon lòt lè. Alò, zanmi m yo, frè m yo, fanmitay mwen yo, kòkòday mwen yo, vodou pou tout moun. Pou tout koulè, pou timoun, granmoun, pou jèn, vyeyà, pou moun ki gen lajan, sa k pa gen ditou, pou moun k ap byen mennen, pou moun ki pa kanpe sou anyen, antre gimè, paske tout moun nan lavi kanpe sou yon bagay. Vodou an pa yon bagay ke nou pran nou sere li, nou di ke li ryenke pou Ayisyen, non. Gen yon diferans. Pa kont, ant jan nou sèvi avèk jan yo sèvi an Afrik, n a va vin sou sa ankò. Paske kòm nou konnen, m te fè yon vwayaj o Senegal e byento mwen gen pou m ale d'autres endroits en Afrique. E fwa sa a, m ap mennen nou avè m. Depi lè m ap pran avyon pou jiskaske m rive, m ap mennen nou avè m. E an nou pa pran vodou a pou nou fè l tounen yon bagay pèsonèl. Li pèsonèl nan jan w ap sèvi. Li pèsonèl, jan w sèvi a lwa w, jan w mete lwa w, jan w voye lwa w monte, se jan lwa w voye w monte. Nou gen pou nou pale sou sa tou, paske sa w bay lwa w, se li w jwenn. Si w bay lwa w tou piti, w ap jwenn tou piti. Men si w louvri w bay lwa w, w ap resevwa. Lè w ap resevwa benediksyon, w ap resevwa l an grann kantite. Alò, an nou pa pran vodou a pou nou di ke li se yon bagay esepsyonèlman ayisyen, ni li esepsyonèlman pou moun nwa, vodou pou tout moun. Mwen salye nou tout, mwen di nou ayibobo. Mwen swete ke nou swiv tout konsiy yo, nou lave men nou, nou rete lwen, lè n ap touse, nou touse nan kout bwa nou, lè n ap pale avèk moun, nou kenbe distans nou, si nou soti nan lari, nou mete mask, paske mwen vle nou tout la, mwen vle nou tout ansanm avèk mwen pou nou kapab ansanm chante libète. Nou konnen nan vodou pa gen lanmò, gen anpil nan moun ki tonbe, ki vwayaje, ki soti de yon etap ki avanse ale nan yon lòt etap. Yo kite kriye lapèn nan pou nou menm, men ofèt yo menm yo byen. E mwen di nou mèsi moun ki salye mwen, moun ki voye poze m kesyon, kontinye voye poze m kesyon, kontinye pale avèk mwen paske sa ap pèmèt mwen gen plis tan pou YouTube ban mwen plis tan pou mwen konvèse avè nou. Mwen renmen nou tout, pran swen tèt nou, pa lage kò nou nenpòt ki jan. Ayibobo!